Sè m, kòman w te wè legliz la jodi a menm? Ah! Lòt pitit yo sa, yo ta fè kou dèy vin gade l. Ah, sa y ap regle a, w a di l pi enpòtan. Oh Bondye, kòman m ta renmen genyen l. M ta renmen genyen l. Sa m ap fè nan sa te oblije tante chans lan, m ap ale kanmenm wi. Si m bon m bon, si m fè yon grenn nan lari a. Se lè ou mande Bondye yon bagay. Men ma sè, sè sa bezwen lapriyè. Li merite lapriyè. Oh Bondye, kòman m ta renmen genyen l. M ta renmen genyen l bò kote m. M ta renmen viv bò kote, li viv bò kote m. Sa k fè l pa ka viv bò kote m, Bondye? M bezwen yon moun, m bezwen yon moun nan vi m. Men fi a, fi a di m sanble ak granmoun, Bondye. E m konnen nan syèl la, se yon jèn ti gason m ye, se gran nèg m ye. Kijan m ap fè pou m gen fanm sa menm? Antouka, Bondye, si l pa renmen m, w a fè chwa pou mwen, se ou k konn fè chwa. M pa ka fè chwa pwòp tèt pa m. M envite w, fè yon chwa pou mwen paske m wè granmoun, m fin granmoun, doub 6 ka mouri nan men m. Fè yon chwa pou mwen, Bondye. Hum! Sa m ka fè? Hum! Antouka, te m ale, m pa t ka fè wout la san ou, Bondye. Men ma sè, sè sa bezwen lapriyè. Li merite lapriyè. Mezanmi, sè m, mwen m rankontre sè a, kè m fè m mal pou li dèske li pa al legliz, pou m pale de afè legliz. Men jan m wè l ap pale la, fò ta di se yon moun ki pa t janm gen Jezi nan lavi l. Fi sa pa gen Sentespri menm menm menm. Menm menm menm. De jan m wè l ap reponn mwen la, m pa ka konprann non. Oh. Se sou vi tripotay fi a vini mete moun nan tripotay gwo jou legliz li ap mete moun nan tripotay. Ah. Bagay sa. Zye mwen, zye mwen, pou mwen pa gade, gade bagay ki nan lemonn. M a fèmen zye mwen, zye mwen, pou mwen pa gade, gade bagay ki nan lemonn. M a fèmen bouch mwen, bouch mwen, pou mwen pa pale, pale bagay ki nan lemonn. M a fèmen bouch mwen, bouch mwen, pou mwen pa pale, pale bagay ki nan lemonn. Lave, lave m bezwen lave, lave, lave m bezwen lave, lave, lave m bezwen lave, peche mwen yo lave, lave m bezwen lave, lave. Lave m bezwen lave, lave, lave m bezwen lave peche mwen yo. Gran Dye Jewova, Jewova Papa, m fè anpil bagay ki pa bon devan ou, Senyè. Senyè, m rekonèt peche m yo, Senyè. M rekonèt m fè anpil bagay, Senyè, m gade bagay pou m pa t gade, mwen panse bagay pou m pa t panse, Senyè. M pral jwenn pastè k ap preche. M ap mache mache pou pastè a gen mwayen, papa lonje w lamen pou l ap preche w. E tandiske ou pa di moun ou nan tan pastè pou nèg la ap preche w konsa. M pa konn poukisa nèg la kanpe pou ap preche m la mwen menm. M ale kote pou m pa t ale, Senyè, moman sa, m vin mande w padon pou peche m yo, paske m pral soti, m pral preche levanjil la. M ap mande w tanpri, Pè, padone tout sa ke m fè devan w, Senyè. Senyè, pandan m t ap soti avanyè, Senyè, mwen te wè yon bèl ti demwazèl, Senyè, mwen te tonbe preche l levanjil la, Senyè. Apre m te fin preche l levanjil la, mwen te fin santi ke mwen renmen demwazèl la, m te apwoche pre l, Senyè, pou m te kapab pale ansanm avè l, Senyè. Men ou di nan pawòl ou, Senyè, e Senyè, yon limyè pa konn mele avèk tenèb. Senyè, mwen rekonèt ke m fè yon erè nan vi m. Mwen vin mande ou padon pou peche sa. Lave m, pirifye m, Senyè. Desann Sentespri a nan mwen, Senyè, pou erè sa pa rive m ankò. Paske, Senyè, mwen santi m koupab devan ou. Papa, m pral soti, m pral preche levanjil lapè. Tanpri, ke Sentespri w kab avè m. Beni kote m pral preche yo, Senyè. Pèp kote m pral preche yo, Senyè, va antre, yo va pran levanjil la nan non Jezi ki gen tout pouvwa. Reste avèk nou, Senyè. Beni moman sa pou mwen. Pa kite mwen sèl, Senyè. Se tout gras ke m reklame ou. Nan non Jezi ki vi syèk e dè syèk. Amèn. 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 Mèsi Senyè Dye. Mèsi pou amou ou gen pou mwen. M pral soti. Akonpanye m. Devan, mwen va dèyè. Konsa levanjil la va fè chemen l nan non Jezi ki gen tout pouvwa. Amèn. Mwen menm antan kounye a, kalite bèl fanm m wè nan lari a, pou jan m wè medam sa ap fofele nan lari a, epi kounye a pou nèg ap vin ban m pòz m ap al mete gwo vye pantalon, li mwen menm, lè jèn nèg m nan, mwen konn kòman m ap al pale pou pastè sa. A pastè, kalite bèl fanm m wè nan lari a la. Oh, sa k gen menm papa? Monchè sa fè lontan m ap chèche w wi nèg mwen. Ah, towo a la. Oh, ou toujou towo nan lari a? Oh, se konnya towo ap frape. Ou kwè w frape di w te konn frape a? Ou genlè pa konn non an. Ou toujou de non e grenn sonnen. Monchè, ou konn sa m ap di w? M te byen bezwen w lontan. M ap chache tè, m fouye tè, m rale tè, m jwenn ou m pa ka jwenn ou. Monchè gon pastè kap banm yon pwoblèm nan lari a la nèg. Ou pa konnen nan lari a kalite bèl fanm m wè nan lari a, fanm yo kanpe ti pantalon yap mete, ti bagay nèg. Ou pa konnen se nan fanm sa m pran feeling, ou pa konnen pastè a se nan pran yo pou yal mete gwo wòb, gwo bagay fanm sou pye pou lal mete pou yo konvèti nèg. Ah men sak pase menm? Monchè m ta renmen pou ta jwe yon wòl ansanm avèk mwen silvouplè. Se travay sa m fè pi byen. Travay sa ou fè pi byen? Wi, travay sa m fè pi byen. Enben kòman wap fè pou jere ka sitiyasyon an pou mwen la? Monchè, Ale nan depi w rive devan teren an, depi w mande pou grenn sonnen, nenpòt moun, nenpòt lè w pare a, mande pou grenn sonnen. Grenn sonnen ap ban m travay la. Grenn sonnen ap ba w travay la kòrèkman. Kòrèk. Kòrèkman, mwen k di sa. Ou menm wi. Towo a. Men pou gwosè bra pastè sa, ki lè l tankou gwo kafe ou bagay? Gwosè zanmi. Gwosè? Monchè, e tande m tande levanjil pa ka mouri. E tande m tande. Bon e nèg sa yo m touye pi byen. Nèg sa yo wi? Wi. Enben, pa gen pwoblèm, m ap tcheke w nan blòk ou epi pou m bay. Pa gen pwoblèm. Yo lakay ou a, ou te montre m li, m ap rive lakay ou a. Pa gen pwoblèm. Enben, pa gen pwoblèm. Gad on grenn sonnen ki gen nan peyi a. Bon e nèg sa yo m manje pi byen. Lè m gad fason li renmen m, fason li toujou pran swen mwen. Li toujou pwoteje mwen toupatou kote mwen pase. Tankou yon ti bebe, li veye sou mwen chak jou. Lènmi yo sòti. Gade m t ap sòti jodi a, m pa t ap rele sè a. Ban m gade pou m wè si m jwenn li epi pou m ka rele li, pou m konn si l pral evanjelize jodi a. Alo masè, kòman w ye? Alo. Mwen pa pli mal non sèm e ou menm? Ou pap sòti jodi a? Ah ok. M deja nan baryè lakay la wi map tann ou. Ah ok mwen m nan wout map vini la wi. Wap tann mwen? Ebyen dakò. Ebyen dakò, na fè wout la ansanm nou pral preche. Nou pral preche ansanm? Dakò ma sè, dakò. M ap vini kounya. Pa gen pwoblèm sista. Dakò cheri a. M ap vini. Ya. Debout mes frères et sœurs, prêchez, prêchez partout la bonne nouvelle du grand salut. Car le Seigneur bientôt il reviendra. Maranatha, préparons-nous. Sista. Oh sè, kòman w ye la? M pa pli mal non, e ou menm? Mwen ke pa rele w jodi a, m konnen w pa t ap sòti. Mezanmi, dat m ap tann ou la, chalè a wo, solèy la ap brile m la, m ap veye w wi. Kisa? Ebyen ann fè wout la ansanm. Ann ale non sè, paske m gentan ta. Ann ale, ann ale. Gade mòn, gade rak. E Labib di konsa ou pa sipoze rete sèlman lavil yo pou preche levanjil la. Fò m ale m al preche levanjil la wi. Nou rive nan yon nouvèl ane, ann met fòs levanjil la sou nou. Mwen menm frè kapitèn, m ape lite jis Jezi kapab retounen. Nou rive, nou rive nan yon nouvèl ane, ann met fòs levanjil la sou nou. Mwen menm frè kapitèn, m ape lite jis Jezi retounen pou m rejwi. Pral preche devan an, paske labib di ou sipoze mache nan mòn yo, nan vale yo pou preche pawòl la. Pa gen moun bò isi a? Pa gen moun bò isi a? Bon w wè m la w ap mande si pa gen moun. Kay sa menm, e kay manman w avèk papa w li ye? Oh oh.